Bonjou, bonswa tout moun. Si w ap gad videyo a nan maten, nou di w bonjou. Si w ap gad videyo a nan aswè, nou di w bonswa. Se avèk Mika jodi a nou pral fè yon gratiné de pomme de terre. Donk se konsa Mika fè, li te vle pataje l avè w. Ou ka renmen jan l fè l la, ou eseye l, ou di mwen si w gon lòt jan w fè l, ou ka toujou kite l nan kòmantè. Nou gentan di w mèsi dèske w ap gad videyo sa, e mèsi dèske w ap ba l yon like, oubyen w ap abòne, oubyen w ap kite yon mesaj, kisa w renmen, kisa w pa renmen ladan l. Mwen menm, sa se pire lan. Ladan m pral fè, ladan m pral mete pizza lan. Dabitid ou te ka mete bè, mwen mete lwil, m ap jis pase l nan Pyrex lan pou li, mwen mete lwil. Donk, gen moun ki mete bè, mwen pou pi lejè, m mete lwil. Lè apre sa, gen yon moun ki te montre m yon metòd pou li pa boule, ou mete yon ti farin. Tou piti. Pou l pa boule, donk ou mete yon ti farin. Se pa anpil, tou piti, lejèman. Donk, ou mete l byen pwòp. L ap fini pa rete kòmsa. Avèk yon ti farin anba. Anba nèt nou te mete yon ti lwil. Donk sa nou mete yon ti farin. Jiska, jis pou li pa boule. Se yon pizza, non. Se yon gratiné de pomme de terre n ap fè. Kòm n ap fè menm jan avèk yon lasagna de pomme de terre. Kòm se yon lasagna de pomme de terre. Lasagna de pomme de terre m nan ap genyen vyann moule ki tou fèt. Nan yon videyo m ap montre nou kòman m prepare vyann moule nou. N ap wè li konsa. M pa mete, se cho l cho, m pa mete pat tomat ladan l. Donk w ap wè li men kòmsi li pa woz, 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 bagay. Se konsa m renmen l, m pa renmen lè l gen pat tomat, bagay. Mwen fè l nan gou m, ou menm w a fè l nan gou pa w. Sa e sòs bechamèl mwen an. Mwen fè l nan gou m, ou menm, m gen yon videyo m ap kite apre pou montre w kijan m fè yon sòs bechamèl ki pa twò pwès epi kòmsi ki bon avèk pòmdetè. M pral mete, m ap mete anba vyann moule. Donk se vyann moulen an nou mete anba. Apre sa n ap mete sòs bechamèl lan sou li. Sòs bechamèl lan vin mete sou li konsa. Kounye a apre sa nou pral mete pòmdetè lan anlè l. Pòmdetè la fini konsa, tout bagay yo anba. M te kite yon rès bechamèl, m ap mete l sou li anvan mwen mete keso anlè l. Ya, mete sòs bechamèl anlè. Pi anlè m ap mete keso. Si w pa pale espanyòl, keso a se li menm ki fwomaj la. Li vini rete konsa, n ap pral mete yon ti keso sou tèt li, epi nou fini. Li pou mete li nan chofe nan microwave, jan w vle a, epi ou fini. Sa, se konsa Mikeline prepare li menm lasagna de pomme de terre. Kòmsi farin lan ou pa dwe pede manje, men pomme de terre la tou, ou ka fè kòmsi pou varye, kòmsi si w gen yon fèt, kèlkeswa sa w pral gen yon, prepare l konsa. Ya. Se, an gwo, se te lasagna de pomme de terre la, ke nou pral mete l nan fou. Kounye a nou gen lasagna pou tout yon mwa. Chak jou nou pran ti kal nou manje, pran ti kal nou manje. Si w menm w ap gen yon fèt, yon gradyasyon, nenpòt bagay la ou pa bezwen bay fè l pou ou, jis fè ti afè w lakay ou. Byen rapid, byen gou avèk pwòp sa w renmen. Se te Mika the Cooking Boy. Mèsi, ban nou yon like oubyen yon kite yon mesaj. Di nou kisa w pa t renmen ladan l e kisa w te renmen. Mèsi. Nou mete anba. Apre sa, n ap mete sòs bechamel lan sou li. Sòs bechamel la vin mete sou li konsa. Kounye a apre sa, nou pral mete pòmdetè lan anlè l. Pòmdetè la fini konsa, tout bagay yo anba. M te kite yon rès bechamel, m ap mete l sou li anvan mwen mete keso anlè. Yeah, mete sòs bechamel anlè. Pi anlè m ap mete keso. Si w pa pale espanyòl, keso a se li menm ki fwomaj la. Li vini rete konsa, n ap pral mete yon ti keso sou tèt li, epi nou fini. Li pou mete li nan chofe nan microwave, jan w vle a, epi ou fini. Sa, se konsa Mikeline prepare li menm lasagna de pommes de terre. Kòmsi farin lan ou pa dwe pede manje, men pòmdetè la tou, ou ka fè kòmsi pou varye, kòmsi si w gen yon fèt, kèlkeswa sa w pral gen yon, prepare l konsa. Ya. Se, an gwo, se te lasagna de pommes de terre la, ke nou pral mete l nan fou. Kounye a nou gen lasagna pou tout yon mwa. Chak jou nou pran ti kal nou manje, pran ti kal nou manje. Si w menm w ap gen yon fèt, yon gradyasyon, nenpòt bagay la ou pa bezwen bay fè l pou ou, jis fè ti afè w lakay ou. Byen rapid.